mesye. Bon, an palan de sa, mesye, fi sa di li pral vin la, li pral vin jwenn mwen ansanm ak 3 timoun, e bouboul nan kay la avè m, m pa konn sa m ta fè la. Fò m ta panse byen, pou m ta wè kisa m dwe fè la. M gade non. Ok, m ap voye l, m ap voye l jwenn granmoun nan. M kwè misye se yon bon ti gason li ye, l ap ka jere granmoun nan byen. Ok, m ap rele misye. Bouboul! Bouboul! Lè ti tonton! Bon mesye, depi maten la m al travay, li pa konn pran tout tan sa. Epi m just rele l pou m mande l kote l ye. Oh oh. Oh oh, m ap rele l m pa ka jwenn li. Kèt. Wi tonton. Men mwen. Bon, kote w te ye menm, kote w te ye la? Tonton, se yon ti zanmi m fenk rankontre sou Facebook la la, ki t ap. Ay, Facebook sa menn, se pa bagay ki bon non menn. Bon, si w konnen la menn, avan m di sa m ap di w la, konbyen tan menm nou genyen depi nou ansanm la? Anviwon, m te ka di 5 an. Wi, m kwè 5 an wi, pase 5 an, pase ou te vini, kèk mwa pa konte. Ou te vini, ou pa t sèlman, ou pa t wotè sa, malgre m wè w ap depase m. Bon, ou konnen, tonton. Sa w konnen k rive la, sa vle di ou konnen madanm nan ap vin jwenn mwen la, sitou ak 3 timoun, e m wè sitiyasyon yo pral konplike anpil nan men m, sa vle di ke m t ap imajine kisa m dwe fè. Bon, kòm mwen jwenn yon solisyon, paske gran frè m, gran frè m lòt bò a. Papa m? Yeah, papa w, gran frè m lòt bò a. Byen ke misye se yon granmoun li ye, but m wè se yon bon timoun ou ye, ou fè tout tan sa avè m, m panse ke w ap ka jere l byen, w ap ka jere l byen, w ap ka sipòte l. Ou konprann sa m ap di w la? Sa vle di w ap voye m al jwenn papa m? Wi, m ap voye w al jwenn li, paske m kwè ke lè ke madanm nan ale, M ap rele w back pou w ka retounen, si ke ou pa gentan gen twòp zanmi lòt bò a, paske depi w plen zanmi lòt bò a, l ap difisil pou w tounen vin jwenn mwen la. E konsa e difisil pou m ale tou wi, kòm m konprann ou, si matant an m ap vini ak timoun yo se nòmal, epi tou kay la ap on ti jan piti tou. M konprann ou, so n ap panse sou sa pou nou konn kòman sa ap fèt. Fòk ou fè, fòk nou ta fè sa rapid pase pou demen si Dye ve la, demen ou jedi si Dye ve, Y ap sou nou la, ou konprann? Waw, sa vle di fò m ta ale anvan? Ya, fò ou ta gentan prepare malèt yo epi m pral tcheke yon ti kòb pou ou nan bank lan pou m ka ba w pou w ka prepare pwovizyon pou ti bagay pou papa w tou, ok? Anben, bon, m ap pale sou sa. Ou konnen, lè w gen bon zanmi, si w ap fè yon bagay, ou oblije mete yo okouran. M ap pale ak zanmi m yo de sa, epi n ap pale. Men, sa ka rive si la, kèk fwa, m ka fè yon pase. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Ou konnen nou gentan fin abitye. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen ou mèt kouche m ap vini. Dakò. Dakò. Ok. M ap fè ti panse sou sa. Dakò. baryè a ouvri, epi televizyon an, fim ap pase, pa menm gen moun k ap gade yo menm. Kote l ye la? Oh, bebe. Oh, ki jan jodi a? Anfòm e ou menm? Sa k fèt, sa k pase jodi a ou fè tout tan sa? Konnen direktè a te yon moun, li konn bagay m pa vle fè sa avè l. Yon ti chita nou ye. Aw, kòman nou ye? Anfòm. Depi talè w ap pran sa avè w la. M anvi wè w wi. Ou se sa? Wi, mèm. Direktè a, m t ap regle yon bagay pou li, e sa fè m poko vini. Ou manje? Ah, konnen, desann avèk dirèk la, an chè manje pou mwen kanmenm. Ah, pa ban m manti non, m pa nan bagay sa ansanm avè w, ou mèt pa manje w ap ban m manti, m pa renmen l non. Èske? M p ap pran sa nan men w non. Sa pa ka enpeche m manje, manje fè m byen. Manje bèl. Mèsi, papi mwen. Ah, sa fè m pa manje non. M jis, m pran yon ti bagay ki te pou ou, avèk sa m jis m kouche. Avèk sa m te la ba m t ap gade ti fim. Tèlman ap panse ansanm avè w la, m te fè m kouche. Ou kite TV a play, pa menm gen moun k ap gade menm. Enèji k ap gate, bagay yo pa fasil. M pa sonje bagay sa, cheri. Pa pwoblèm. Ebyen, ban mwen si m al pran ti dlo mwen. M byen ale. Oh, cheri, aprè de sa, ban m ba w ti dlo pou lave men w. M kite yon ti bagay pou ou wi. Ah, lè m fin benyen m ap fè sa. Cheri, aprè sa, m gen ti bagay pou m di w wi. M byen ale. Dakò. Ou gentan pran pou w ale menm? Bon, m gentan pale ak zanmi m yo, m gentan di yo m pap la, epi m gentan prepare malèt mwen nan de twa minit la fò m ta ye benyen. Ok, but m pa gen kòb la, m kwè kanmenm ou gen lajan machin, bon se labank pou m ale, m al pran kòb pou m ta ba ou, sa vle di ke fòk m ta al pran kòb, e si m pa ta jwenn tan pou m gentan retounen, m ap voye l pou ou pa moncash. Wi, de tout fason, M ap oblije, m ap oblije ale paske m gen moncash. M kwè m ap jwenn moncash dèyè a. Dèyè a pa twò raz. Dekwa, m ap jwenn moncash. Ebyen ok, m pral fè sa kounya la, m pral fè sa kounya. Men malgre m konnen lè m tounen la m p ap jwenn ou, m pral fè sa kounya la. M pa moncash m ap voye kòb la pou ou. Ok, èske m mèt benyen anvan oubyen? Yeah, ou kapab, ou mèt benyen anvan. Ebyen ok. Dakò. Bon vre mesye. Oh mesye, jan map tonton m tap byen viv mesye m kite kay la vre menn. Shit man. Bon, lè w pa kay papa w ak manman w nèg an menm chen deyò pase w. M oblije ale madanm nèg la pral vini, se plas w te gentan pa la, tandiske m ap rann nèg la sèvis wi, wi wi yon bèl. Ah, m kite sa pou li. Timoun an yo a byen fèt. Yeah, taba, taba kay dam sa bon anpil. Ay, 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 gade yon taba kounye a pitit mwen an pral vini la, m pa konn sa m ta ba li. E sa m rayi a, m pa wè sa m ta ba li la. Bon, se ti nway mwen ka rale, m ap rale nway mwen. Paske m pa wè sa m ta ba li. Kè m fè m mal pou son pitit mwen renmen anpil. Tabak kay dam sa bon anpil e poutèt sa m renmen l mwen menm m fout mouri pou li. Cheri. Papi. Avan m di m pral nan rankont a 6 è a, konn menm orè a te pare pase. Wi bebe m bliye bagay sa a wi. Ah. Poukisa w ap enève konsa? M vin pa. Ou konnen byen m ap soti pou m al nan rankont la, an a ki a li pral Ah cheri, vini non. Ah, men poukisa wap fè sa la? An non bagay sa, se tout bagay sa m rayi nan ou a wi. Èske m ka al nan rankont la tou chit mwen? M pa di sa non. Afè w pa pale ansanm avè m ann ale pou m al fè sa pou ou. Byen foti byen tan, byen kouran. Wi, m t ap fè sa pou ou. Epi dayè ou pa pral nan reyinyon jodi an. M pa pral nan reyinyon. Poukisa? Non, ou pa pral nan reyinyon. Reyinyon an bon pou mwen, li bon pou ou tou. Samira, kòman ou se? M pa konprann ou anndan kay sa a. M pa konprann ou. Fè m konprann ou non. Poukisa? W ap kale m. Ou pa konprann mwen toujou? Kèt. Ou redi sa ankò? Fè pleyonas avè l? Kòman ou vle konprann mwen? Ou gen yon.